Bonjou tout moun, kijan nou ye? Jodi a, nou pral fè yon videyo espesyal kote ke nou pral pale de yon nouvo konpayi entènèt ki gen pou rantre an Ayiti. Non li se Starlink. Se yon konpayi ke Elon Musk, ke li menm ke li ap dirije. Elon Musk se yon miltimilyadè e yo menm mete li kòm moun ki pi rich nan mond lan. Antrepriz sa li menm, li espesyalize li nan domèn telekominikasyon, kote ke li bay entènèt, men se pa menm jan ansanm avèk lòt antrepriz entènèt ke nou gen tankou Digicel avèk Natcom, yo menm, kote ke ou fè plan, ou achte entènèt, ou wè se pa dè zantèn, koneksyon pase. Men yo menm menm se pa satelit. Lòt yo menm se kab, ou wè gen pase kab anba tè, tout sa, men yo menm se pa satelit ke entènèt sa li menm ke w ap kapab jwenn li. Pa satelit. Yo gen prè de 2000 satelit ki an òbit e yo fè de koneksyon via de lòt ke yo dispoze avèk de pano ke yo dispoze sou tè a ki fè relè a kote ke ou jwenn entènèt ou pa satelit. Youn nan avantaj m kapab di ke rezo sa ke li genyen, si nou konn pran enfòmasyon pandan gè Ikrèn-Risi an, te gen anpil difikilte pou Ikrèn yo menm moun ki an Ikrèn yo pou te kapab jwenn entènèt pou yo sèvi. Donk se Starlink ki te vin ede yo pou te kapab veyikile mesaj yo, sèvi ansanm avèk entènèt, paske yo menm se pa tankou avèk de kab ke yo konekte, paske kab la, moun nan gen dwa, lòt peyi ki an gè avè w la gen dwa deside li koupe kab yo, ok? Men Starlink li menm se pa satelit, sa vle di li konekte dirèkteman anwo dan lespas. Dikou, yo te vin gen aksè ansanm avèk entènèt nòmal gras avèk Starlink. Men gen kèk bagay nou kapab krenn de li menm, paske nou pa vrèman konnen e twò enbi de konsekans sa kapab genyen. Jiske la, konsekans nou wè ki plis gen yo, se pa rapò ansanm avèk astwonot yo, akoz de miltiplikasyon satelit ki genyen yo, sa ka fè yo fè kolizyon lè yo pral nan lespas. Se, jiska prezan, se pwoblèm sa ke yo evoke. Men, menm moun sa tou, sa ki fè kòmsi nou fè un peu de recul, se menm moun sa tou ki Elon Musk la, li gen yon lòt antrepriz ki rele Neuralink, ki te gen yon jounal ki te fè yon repòtaj sou Neuralink ki te, kòmsi te gen de konsekans ke Neuralink lan li menm li te gen nan esè ke yo te fè sou senj. N ap kapab jwenn tout sa nan videyo ki pral vini tou jis apre, ke mwen jwenn sou yon lòt chèn YouTube. N ap kapab wè tout konsekans ke antrepriz sa ki rele Neuralink lan gen. Men se toujou, tout la se toujou menm misyon, paske Elon Musk, pi gwo m kapab di anbisyon li se pou l ale, se pou enplante yon otèl sur Mars. Se pou l al pèmèt ke moun kapab viv sur Mars. Donk, li ap fè tout sa l kapab ke li depann de li menm pou l atenn objektif sa. E tout antrepriz li yo, se bagay ki gen rapò ansanm avèk lespas. Ok? Mwen swete nou kontinye gade videyo a, sa k ap vini apre a, tou jis la, pou nou kapab pi okouran de Neuralink, ki se yon lòt antrepriz ke li menm ke li gen. Entre 2017 et 2020, la société d'Elon Musk, Neuralink, a effectué un test sur 23 primates, dont malheureusement bon nombre seraient morts. Et ceci dans des conditions atroces, selon un groupe de défense des droits animaux. Le rebondissement de ce groupe a eu pour conséquence de retarder le projet d'Elon Musk, qui projetait de commencer les implantations des puces sur humains cette année. Le groupe de défense des droits des animaux, le Physicians Committee for Responsible Medicine, alerte aujourd'hui sur les conséquences de Neuralink. Presque tous les singes qui ont reçu les implantations dans la tête ont souffert. de terribles effets débilitants sur leur santé, disent-ils. Faut dire que pour faire l'implantation des puces cérébrales, Neuralink devait d'abord percer des trous dans les crânes des primates, ce qui cause infection cutanée, vomissement incontrôlé, perte de membres et hémorragie cérébrale. Le jeudi 10 février dernier, le Physicians Committee for Responsible Medicine a déposé une plainte auprès du département américain de l'agriculture, accusant l'Université de Californie à Davis et Neuralink. L'université, de son côté, n'a pas attendu pour répondre et s'est dédouanée de toute responsabilité. Mais la société d'Elon Musk ne s'est quant à elle pas encore exprimée. Il faut noter que l'Université de Californie à Davis avait stoppé depuis 2020 sa collaboration avec Neuralink. Mais comment peut-on interpréter ce silence de la part d'Elon Musk? Est-ce parce qu'il a tort ou autre chose? De notre côté, on attend votre avis dans les commentaires. Et je vous dis à bientôt pour une prochaine vidéo. Et surtout, abonnez-vous.